fè m la, hein? Kaka w fè m la? M pa konprann ou. Kòman w fè se ak fanm sa w al marye? Hein? Pou jan w te konn ap di m se fanm dous ou? Kòman w fè se ak fanm sa w al marye? Ki Dana kisa? Dana kisa? Kòman w fè se ak fanm sa w al marye? Jan w te konn ap di m se fanm dous ou, bèl gouyad m konn ap ba w sou kabann sa? Kòman w fè se manzè w bay bag sa? Anyen pa chanje non cheri. Pa manyen m! Pa manyen m! Ok, ann fini sa. Fini kisa? Ou genlè bliye se mwen ki se fanm dous ou an? Dana what? Ok, anyen pa chanje m di w m marye men n ka toujou rankontre. Non, pa manyen m. Merde Anderson! Ti jalouzi l ap fè la wi. Ah, jalouzi ou konnen. Men m toujou pou li, e pa maryaj la k ap anpeche kwakseswa. W a di l sa pou mwen tande. Chérie! Wi baby. Oh, kot Diana? L al resevwa yon apèl deyò a. Ah, l ap tounen. Wi, vin chérie. Oh, de vè sèlman w pote babe. W ap bwè tou? Non, nou ka bwè nan boutèy la chérie. Ay! Ah, Diana! Eskize m, m te pran apèl. Ah, m mete pou ou. Ah, sante, medam! Sante. Medam, m pa kache di nou. Wè nou fèk marye la, mwen m bay Jennifer yon sèvis. Plen plen pipi wi. Wè moun ta bagay sa. Se pa manti non. Ou byen kondi m. Wouyy, medam, nèg sa ban m vibrasyon. Ay. M pa ka eksplike. Se wè pou m ta wè. Mwen di yo, ou pa eksplike vibrasyon an. M ta renmen wè bagay sa. Ah bon? Ou vle wè? Epi pa gen pwoblèm. Cheri, al montre l. Wi, ou ka al montre l. Okontrè gen kapòt nan tiwa a, w ap jwenn. Wi bebe. Oh. Stéphanie pa di m ou pè, oh. Ou pa sou sa? Okontrè, li t ap pi bon, ou fin pase, m t ap bay Dana fon ti kout tou. Sa nou genyen? Fè tenten. Pandan m sou plezi m nan la, m ba nou fon ti kout pa degaje. Sa k pase nou? Ebyen cheri, sa se maryaj lib. Ok, nou gen dwa pou n fè sa n vle. Si n pa tou pwofite, nou p ap jwenn li ankò. Ah bon? Wi, se pandan m sou plezi m nan la, m ap ba l fon ti kout. Antouka, si nou pa vle, mwen menm, m pral degaje m. Ebyen ok, medam. Tati chérie. Arèt Jennifer. Ou konnen byen m pa renmen lè w ap rele m Tati. Oh oh e pa Tati m ou ye? Poukisa w fache la? Wi, men lè w rele m Tati an l bay yon aspè granmoun. Ou bliye si se menm laj nou genyen? Ebyen ok, m ap rele w Monica. E cheri m ap prezante w Jennifer se nyès mwen. Jennifer m ap prezante w Jerry, futur mari m. M kontan rekonèt ou wi. Li pa mal non, Moni. Yon bon chwa. An pasan, an pasan m ap felisite w pou maryaj la. Mèsi. Ebyen, m ap rele bebe m pou nou. Wi. Dakò. Anderson! Andou! Cheri! L ap vini, ok. Chéri, vini, vini, vini. Wow. Se la. M ap prezante w Tati, se Monica, epi Jerry, futur mari m. Ah, Tati w Monica? Wi. Ah, anchante. Anchante. Mister Jerry. Mèsi, Anderson. M kontan wi. Kòman w wè Tati, baby? Yo trè asòti wi. Mèsi. Ebyen ok, m pral montre nou chanm nou, baby pran malèt la. Ah, ok. Ann ale. Baby. Cheri, ou konnen moun yo vin la, yo te chwazi nou kòm koup ki pou konseye yo. Antouka, nou pral ba yo bon konsèy pou yo kapab fè yon maryaj menm jan ansanm avèk pa nou an. Ou konnen nou pi bon, e koup pa nou an k pi bon. Pa gen pwoblèm, lage sa nan men m. Yeah, w ap byen pale a fi a. Bon, Tati, Tann yo vini. Ok. Ok. Tati, vin chita. Bon, mon ami, nou pral pale nou menm. Kite medam yo diskite koze yo antre yo, nou menm nou pral pale ti koze pa nou apa, koze gason! Monchè, ou fè bon chwa. M byen kontan akeyi w la, m pa t panse yon nèg resan konsa w te ye. Men pou w jwenn konsèy ke w bezwen an, m pa kache di w byen tonbe. Monchè, se mwen ki pou di jan m kontan. Paske m vin la, ou byen akeyi m, antanke lè nou kwaze premye fwa, monchè sa fè m plezi. Monchè, ou gentan nan fanmi an deja, Jennifer e madanm mwen, ou menm se, m kwè tati Jennifer se madanm ou, future madanm ou. Ya, future madanm. M panse nou gentan alèz deja pou m te ka akeyi w jan n akeyi w lan. Bon, m p ap fè twòp pawòl anpil. Pale m de relasyon w ansanm avèk Monica. Moni, pale m de relasyon w menm ak Jerry a. Bon, mwen menm ak Jerry nou gen 2 zan ansanm. E sa gen 6 mwa nou te deside ale kote pastè legliz la. Pou le moman, nou an pwosesis pou maryaj la. Men, etan done ke m konnen w marye deja, se youn nan rezon k fè m vin la, pou w ka ban m kèk ti eksplikasyon de maryaj e kòman pou m viv ak Jerry lè nou fin marye. Ok. M ka di w fè yon bon chwa. Ou vin kote m. Mèsi. E mwen menm a Monica, nou gen 2 zan ansanm e nou pral marye nan mwa k ap vini yo la m panse. Ok. Men, se yon pati nan kesyon w reponn la. Kòman w wè l? Kòman w wè Monica? Bon, M di w nou gen 2 zan ansanm. Ah Jerry pa fè m sa monchè. M mande w èske w frape deja? Èske w frape deja? Frape, frape. Non, ou konnen moun legliz li ye, m pa nan bagay sa yo monchè. Men avan tou, èske w gentan fè Sèks? Wi. Non, quelle idée! Aprè maryaj? Oh oh. Tati? Ou serye? Wi. Aprè maryaj? Humm. M trouve sa dwòl wi. Ok, men èske Jerry se kretyen? Bon, sa a non. E li pa vle al legliz. Men m panse aprè maryaj lan, m ap pale avè l e l ap deside al legliz pou mwen. Jerry pa kretyen, li pa janm fè sèks avè w. M twouve sa biza wi. Ok. Men e si aprè w fin marye avè l, ou ta dekouvri ke l gen makoukou? Oubyen lè w gade w wè ou pa wè se plasman sèlman ou jwenn? Sa w di m la? Wi! Fòk ou atann de tout sa yo. Non ma chère, pa panse a bagay konsa ok. E m pa met sa nan tèt mwen tou. Men sa egziste! Ou dwe eseye. Bon wi, men m pa met sa nan tèt mwen. M pa panse a bagay konsa. Pa vin met sa nan tèt mwen tou. Men Tati, fòk ou fè sa. Fòk ou, ou poko janm fè yon ti peze. Non. Pou wè sa k nan janm li. Non. Ou pa poupe ditou. Non. Hey! Ah, w ap mal pase wi. Bon, sèl sa m te ka konseye w, fè yon maryaj lib ansanm avè l. Kòman, e pa dezan w di m ou genyen? Dezan. Ou menm. Men Jerry ap fè m ri. Jerry, yon non jèn jan w genyen wi. Ou a yon fanm ou gen dezan avè l, ou poko, ou poko, ou poko, ou poko, ou poko antre nan fanm nan monchè. Ou pa ka fè m bagay konsa. Anderson, m te oblije respekte prensip li ban mwen yo. Ban m di w, pou byen marye, fò w konn ak kiyès w ap marye a. Yeah. Ou pa ka marye avèk yon fi ou pa konn kòman l bouje sou kabann. Ou pa konn ki lajè afè l. Ok, fò w gentan mezire l pou wè lè w bay l, mete bagay la, si l ap klanmse. Ou mwen la, ou mwen, m ap pale. Ou pa ka di konsa ou pral lanse tèt ou nan yon maryaj konsa. E si lè w fin marye kounye a, ou wè ou pa ka satisfè fi a, sa w ap fè? Wi, sa w di a. Si w pa ka satisfè l, ou pa bezwen reponn non. Si w pa ka satisfè l, ou se yon nèg k ap rive w, li pral jwenn yon lòt nèg deyò. Men sa m ta pwopoze w, m p ap pale anpil. M ta pwopoze w fè menm jan avè m. Fè yon maryaj lib. Maryaj lib? Wi, maryaj lib. Sa k maryaj lib la? Kote moun nan ka fè sa l vle. Ou menm ou gen dwa pou fè sa w vle, li menm li gen dwa pou l fè sa l vle. Kòmsi pou fin marye yon moun pou fè sa w vle? Wi! Kouche avèk, li ka kouche avèk yon fanm, ou menm ou gen dwa kouche avèk yon nèg. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Sa w ap di konsa? Kòmsi pou fin marye a yon moun pou w ap twonpe l? Ou pa konn Bib la di sa? Non, sa pa rele twonpe. Bon, li okouran, li konn tout bagay. Hein? Kòmsi mari w okouran pou w ap twonpe l, e ou menm pou w okouran mari w ap twonpe w? Ha wi! Okontrè, se konsa mwen menm avèk Anderson ye la. Se maryaj lib nou fè, kote li gen dwa pou l fè sa l vle. Men ou konn Bib la kont sa? Men cheri, sa pa rele twonpe. Avan mwen marye avè l, nou pase kondisyon. Ann pran Salomon ki te gen 700 madanm nan, 300 konkibin nan, hein? E Abraram ki te gen de madanm nan. Yo pa t okouran? Hein? Bon, m pa wè pou w fin marye avèk yon moun pou lòt moun ap jwi de kò w. Men sa se yon lòt eksperyans ou fè, hein? Kòmsi mari w pa sifi pou ou? M pa janm di sa. Okontrè, si m pa t renmen l, nou pa t ap marye, hein? Mwen, men sa m vle pale w, m vle di w, m vle eksplike w de afè strès. Ou pa ka ap mare pye moun nan. Ou pa ka tout lajounen pou al nan telefòn li. Sa pa fèt. Ou jis ba l yon ti libète pou l viv, pou l respire, hein? Li ka soti, mwen menm, ou wè lè l soti, kè m poze, paske m konnen l ap retounen. L ap rele m pou l di cheri m ap retounen a tèl lè. Pa gen pwoblèm a sa. On moun bay moun nan yon ti libète pou l fè sa l vle, hein, ki pwoblèm ki gen nan sa? Kòmsi w pa gen pwoblèm pou konnen l avèk yon lòt fi? Maryaj lib. Sa k maryaj lib la? Ok, m ap pran prensip lan pou ou. Lè yon nèg marye, ou marye pou kisa? Pou vin pi ere. Sa di pou jwenn bonè, pou madanm ou satisfè w, pou l konble w. Ya. Ok. Pou ou marye pou ere, fò w fè l diferaman de jan lòt maryaj yo fèt la. Lè yon nèg marye nan lòt stil yo, ou gen madanm ou, ou marye avè l, imedyatman ou fin marye, madanm nan, li kwense w, li fèmen w yon kote. Sa di ou pa gen libète pou sòti ankò, ou pa ka al nan baz avèk zanmi w, ou pa ka gade yon bon ti match foutbòl, ou pa ka enjoy ou, si w jwenn yon ti afè deyò, ou pa ka pran de kou. Donk maryaj sa a, o fil di tan l ap strese w. Lè w kòmanse rive nan 40 an, kòm m wè se yon jèn ou ye, w ap kòmanse blanchi ankò, w ap vyeyi avan lè w. Ou ka menm mouri menm. Imajine w, si fi a fè yon kou sou ou san ke w pa t okouran, fi a kouche ak yon lòt nèg, lè w pral dekouvri sa, sa ka kraze moral ou. Ok? Ou ka menm mouri menm, pou kite fi a ap viv. Mwen, m pwopoze w fè yon maryaj kote nou pase kondisyon. Ou toujou ka fè menm sa w te konn fè avan w marye a, ou gen menm libète yo. Madanm nan li menm, li gen menm libète l tou. Sa di ou ka toujou al nan baz, ou ka toujou fè tout afè w nòmalman, men sof ke w gen yon madanm ki la, ki fikse, ou fikse yon moun. Epi kounye a si gen kèk ti kou ou ka fè bay satelitè, ou fè kèk ti kou deyò. Sa pap deranje men ou mete fi a okouran. Se sa k maryaj lib la tou senpleman wi. Monchè banm di w ou eklèsi m anpil anpil la. Dayè m son nèg ou wè jan m près. A bon reson ye monchè. M te bezwen pye m lib, m pat janm wè kòman m te ka fè sa. Men ou vin ouvri zye m, kounye a la m panse m pral peze sou li ok. M gentan konnen w tap aksepte. Ou wè, sa m di w la a se nèg resan kap fè l. Pwopoze fi a, li gen dwa pa dakò wi. Pase gen dwa di kon wi pou sesi. Ou konnen moun legliz bagay sa yo. Pral gen yon pakèt bagay kenbe. Men se ou menm ki gason. Pwopoze l sa, konsa w ap gen mwens strès. Ok? Felisitasyon. Misye t ap dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm. W ap fè yon semèn ou 2 semèn la avèk nou, w ap wè kòman mwen menm m ap viv, epi w ap gentan pran tiz lontan gason. W ap nòmal. M pral swiv nou de prè sa. W ap nòmal. Men non! Si l kouche avèk moun nan yon sèl fwa, kote l pral jwenn moun sa ankò? Non, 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 mèsi. Bagay maryaj sa, m pa t ap janm ka fè l. M pa t ap janm ka fè l paske se pa konsa yo leve m tou mwen menm. Men depi w renmen moun nan, ou prè pou tout bagay pou li Tati, hein? Antouka m ta konseye w fè yon ti pale avèk mari w lan, pale de sa pou wè sa l ap di w. Non, mèsi, non. Konsa menm? Èske w pa wè jan mwen menm avèk Anderson ap viv lan la? Ou pa wè? Ou fenk pa wè, ou gentan wè tout bagay. Ou fenk parèt, ou gentan wè tout bagay. Antouka, sèl sa m te ka di w swiv pou w wè. W ap wè kòman maryaj lib lan ap pase la. M espere lòt semèn ou pa gen anvi, an. Non. M pa kòman m gen anvi bagay sa. W ap tèlman enterese, w ap mande m plis konsèy toujou. Maryaj lib.